Etazini pa deside bay vag ak kesyon depòtasyon. Nan videyo sa nou pote kèk detay pou ou e nou pral gen chans pou nou gade tout detay. Pa bliye like videyo sa e abòne ak chanèl la si w pa t ko fè sa. Pa neglije aktive klòch notifikasyon an pou pa rate nan videyo ke n ap poste sou chanèl sa. Donk se ekstrèmeman enpòtan ou sou chanèl pa w la, chanèl Jean Pheby a. Donk Etazini pa deside kanpe avèk kesyon depòtasyon imigran ayisyen yo sitou. E yè ki te 18 fevriye 2021, 2022 a, donk te gen depòtasyon. E nou pral gen chans gade kòman sa te ye. E Etazini finalman te fè depòtasyon yè. E donk li te sòti egzakteman Texas pou l te ateri Pòtoprens. Donk sa montre nou ke Etazini li pa deside kanpe. Jou ki te 17 lan tou te gen depòtasyon. E jodi a nou pa ko gen dènye enfòmasyon sou depòtasyon ki fèt, èske gen depòtasyon oubyen èske pa gen depòtasyon. Etazini li pa vin pou lapè, li toujou kontinye ap depòte moun, men pou otan yo fè de deklarasyon la ki pi devan kapab amelyore e anpil imigran. M panse ke nan videyo sa tou nou pral gen chans pou nou tande kòman detay yo ye e ki moun k ap gen chans patisipe nan pwogram sa si sa ta rive fèt. Pa neglije ankouraje travay la, like, abòne e aktive klòch notifikasyon an pou kapab genyen tout notifikasyon chak fwa nou lage yon videyo. Donk, e nou pral gen chans pou nou tande Tchouko e depi Etazini k ap pote kèk detay sou nouvèl desizyon ke Ameriken kapab pran nan jou k ap vini la yo e ki ka fè nou kontan. Bonjou, bonswa Tchouko. Bonjou, bonswa Jean Pheby. Bonjou, bonswa tout fanatik fidèl chanèl la. Nou tounen ankò pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou konsènan dosye imigrasyon Ozetazini. Jan ke n ap di la, nou kapab bay yon detay plis sou videyo nou te bay enfòmasyon sou kesyon yo pral bay rezidans pou tout imigran yo ki nan peyi Etazini. Lwa sa a, li jwenn pwopozisyon li pa yon manm nan Repibliken an ki te pwopoze yon pwojè de lwa pou voye ale nan Sena a pou montre ke posibilite ki genyen pou yo kapab bay imigran yo papye. Sa di, tout moun k ap viv Etazini, depi w ilegal, ou gen posibilite pou ta pase nan pwojè de lwa sa a. Donk, y ap fè w jwenn yon rezidans pou 10 an, e rezidans sa a w ap peye 1000 dola pou li chak ane diran 10 an. Donk, fè yon total de 10 000 dola. Epi, y ap pran 2 pousan sou chak chèk ou travay pou yo kapab voye kòb sa pou yo kapab pran li, pou yo ka fè fwontyè, pou yo ka fè kloti sou fwontyè Etazini pataje avèk Lemesik pou anpeche gran nonb imigran k ap antre nan peyi a sispann antre nan peyi a. Donk se yonn nan rezon y ap chèche yon mwayen pou yo kapab bay tout moun dokiman legal nan peyi isit pou moun pa pase pa fwontyè ankò e si yon moun bezwen antre Ozetazini pou kapab antre pa vwa legal, pou kapab antre pa mwayen viza touris oubyen viza travay, oubyen si se fanmi w k ap antre ou pou antre pa rezidans. Donk, se konsa dosye a li menm li ye. Jiska prezan gen anpil analiz k ap fèt sou pwojè de lwa sa a. Jiska prezan gen anpil deba k ap fèt sou li pou rann pwojè de lwa sa a li menm li kapab apwouve. Otomatikman li apwouve, depi se moun ki nan peyi a ilegal, donk w ap jwenn dokiman legal sa a. Donk, moun ki gen posibilite pou benefisye l, se moun ki pa, yo pa anrejistre non yo oubyen ki pa gen pyès dosye kriminèl sou do yo. Pa egzanp, si yon imigran Etazini, ou pa kondwi, ou ap kondwi san lisans, lapolis pran w, yo fè repòt pou ou, oubyen w nan kesyon ap kondwi fini w ap bwè alkòl, oubyen tou ou vyole limyè wouj, whatever sa ka genyen an, ou fè yon krim, kèlkeswa krim li ta ye a, depi w gen repòt sou do w, ebyen ou pap ka benefisye avantaj sila. Se sak fè nap mande avèk imigran nou yo ki ap viv Etazini, fè anpil pridans pou ke nou kapab genyen non nou kapab, m te kab di non nou kapab pa sal isit pou ka benefisye avantaj sila. Donk, pa bliye, otomatikman pwojè de lwa sa fin vote nan Sena a, li pase nan chanm depite a, yo vote, yo di wi, ebyen tout moun totalman elijib pou kapab genyen papye. Pou timoun yo, yo menm yo fè konnen, pou timoun yo, sa vle di pitit, moun ki soti avèk timoun yo Chili, ki soti avèk timoun yo Brezil, ki soti avèk timoun yo, kèlkeswa kote ou soti a, Meksik. Donk, gen posiblite pou timoun sa yo jwenn papye, men otomatik yo ka jwenn papye a, se lè timoun nan li gen obligasyon pou l pase 3 zan nan lame amerikèn. Fòk timoun nan fè 3 zan nan lame amerikèn pou l kapab benefisye papye sila, fò l sèvi peyi a pandan 3 zan. Ok? Epi fòk li gen yon diplòm detid nan men ni osi. Ok? Donk, pou timoun yo ka pa two grav, men pou nou menm, fòk nou genyen non nou pwòp, fòk nou pa gen vye ripòt sou do nou nan peyi a, swa nèg k ap bat fanm, oubyen fanm k ap bat nèg, konprann, moun k ap tout jounen k ap rele lapolis pou moun, etsetera. Konprann? Moun k ap fè kont tout jounen. Donk moun sa yo, yo kapab pa benefisye tps oubyen yo kapab pa benefisye rezidans lan. Se sa k fè n ap mande sou chanèl Jean Phébé a, pataje videyo sa yo e w ap jwenn plis enfòmasyon sou viza travay. Yo gen yon viza travay ki ap bay, nou gen pou vin avèk plis enfòmasyon sou viza travay sa y ap bay, ki peyi ki elijib pou viza travay sa e ki jan de moun kapab fè demann viza travay pou vin travay Ozetazini. Mèsi, se te Tchouko depi Lèzetazini. Bye bye, n ap tounen pou lòt videyo. Donk nou te gen Tchouko avèk nou depi Etazini ki t ap pote detay sou kòman sa kapab ye nan jou k ap vini la yo. E nou espere ke tout bagay byen pase e Sena li aksepte e chanm depite a tou li kapab vote wi pou sa kapab chanje pou imigran sa yo k ap viv avèk presyon paske yo pa ka al wè fanmi yo Ayiti, yo pa ka vwayaje etc. Donk si sa ta rive mache e si tout pati yo ta finalman vote wi, e m panse se ap yon trè bòn desizyon e k ap mete lajwa nan kè chak grenn imigran, se pa sèlman ayisyen, chak grenn imigran ki san papye nan peyi Etazini. Donk nou konnen sitiyasyon li pa an favè imigran yo la ditou ditou paske anpil imigran ap viv avèk gwo kè sote, avèk presyon sitou sa yo ki gen randevou pou yo al prezante devan jij. Pafwa yo konn gen gwo presyon sou do yo pa rapò avèk sa ki rive lòt deja nan sans sa. Donk se te yon plezi e nou te kontan anpil pou nou te pataje avèk ou pwen sa yo ki vrèman esansyèl e ki vrèman enpòtan pou te genyen kòm enfòmasyon. N ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn.